Hello la famille, mwen espere ke nou anfòm. So, jodi a mwen pral pale de Fama la Guitar, ki se yon jèn ti fi ki ap edike tèt li, ki se yon figi piblik e ki se yon atis nan mond mizikal la. E dènye show ke li te patisipe, ki se show Rigolo an, e li te pataje kèk bagay de lavi l avèk nou, tou sa, menm lè ke mwen wè anpil moun ap kritike, men kite m di nou ke se pa tout jèn fi k ap pataje lavi yo avèk nou konsa. E kite m di nou tou ke chak moun se yon moun, chak moun gen moman fò yo, chak moun gen feblès yo. Ou menm pandan ke w ap kritike lòt lan, w ap di sesi sela sou lòt bò, ou menm tou ou gen feblès, ou pa pi sen ke sa. Depi w ap viv sou ti bout tè sa, ou pa sen. Dakò? E sa k fè gen yon kote nan Bib la, lè fanm nan te peche a, epi lè yo te mennen l bay Jezi, lè tout moun panse Jezi ta pral, kòm m ta di sa, kondane fi an, kisa l te di? Moun ki pi sen an bay premye kout wòch lan. E lè sa, sa k te rive, pa t gen pyès moun ki te leve men yo, ki te pran yon wòch ki pou te bay premye kout wòch lan. Dakò? Donk, jan nou konnen, Fama la Guitar, li se yon atis nan mond evanjelik lan. E li te rive avwe ke, wi, li konn bay tèt li plezi. E se m wè ke gen pakèt bann moun k ap kritike sa. E li pran egzanp sou manman l tou. M ap imajine ke si tout paran ayisyen te mete pitit yo chita pou yo te fè edikasyon pitit yo jan sa te dwe ye, t ap gen anpil jèn fi ki pa t ap pran nan vye maladi yo pran nan sèks. T ap gen anpil jèn fi tou ki pa t ap ansent avan lè. Ou konprann? Donk, pafwa tou, gen timoun nan, timoun nan rive nan yon laj, ou sipoze kite timoun nan pou l ale. Men ou konnen pati pa w la, ou te fè l. Lè sa, si timoun nan vle avèk valè moral ou te ba li, l ap konnen, ok, wi, m ap mache sou sa paran m te konn di m, ou sinon, non, m pral fè eksperyans pa m. Men pa bliye ke chak eksperyans ou yo gen yon konsekans. Dakò? Donk, asime l. So, manmzèl trè kourajez. Pandan ke moun yo ap kritike, ap kritike, ap kritike, gen pakèt moun ki panse ke lè yon moun peche, se lè w mastibe tèt ou, sinon lè w nan fònikasyon, sinon whatever sa l ye a. Kidonk, pou mantalite ayisyèn nan menm, m swiv se sa k peche an menm pou yo. Depi wè pastè ap preche sou peche, peche mondèn yo, ou konprann? Donk, ou tande, moun yo se amèn, amèn. Pandan menm moun k ap di amèn nan, sitou pou granmoun yo, dam misyonè yo, ou sinon lòt moun yo, moun nan, li nan tripotay rèd chèch. Li bezwen byen parèt pou yon pozisyon nan legliz lan, kisa l fè, se tripotay li fè sou yon lòt frè. Imajine w te gen yon sè, ok, Bondye fè w kado yon sè, yon moun pou nou goumen lapriyè ansanm, kou w vin pa byen avè l, w ap fè tripotay sou li. Tout sa l te konn di w ap di l yo. So, èske sa bon? So, ann li kòmantè yo avè m, m tèlman pale. Sa e kòmantè yo, timoun. Lòt la di, fi a, ou l manti kou chen. Ok, men, paske w mastibe se peche? Pou sa, li pa moun legliz pou sa, epi nou menm nou nan, mezanmi, bagay sa tèt chaje. Ah, timoun yo fè m ri nan kòmantè a. M gade m wè, mi li di l ap bay levanjil, sa w sot fè nan show a, sa rele levanjil, Bondye padone li, li pa konn sa l ap fè a. Donk se sa m vle kòmsi ti jijman sa yo pou nou sispann fè l. Ou konprann? Chak moun se yon moun. Pa paske w te vle l fè l yon fason epi pou se konsa pou l fè l. Bon, si w pa dakò, si w poko janm fè sèks, a tèt chaje. So, ekri avèk mwen, kòmante, pataje, epi ede nou yo grandi.